Sou tèt mòn Kanapevè, kote ou gen posibilite pou domine sant vil Pòtoprens, yon ekip VOA Kreyòl deplase pou al rankontre ak fanmi Kerly Théus. Nan yon vizaj ak yon vwa ki chaje emosyon, manman gadyen seleksyon feminin ayisyèn nan deklare l ap viv avèk anpil fyète reyalizasyon avèk karyè pitit fi l la. Menm si okòmansman li pa t vle Kerly Théus jwe foutbòl, li fè konnen li satisfè anpil de sa l wè pitit fi l la devni jounen jodi a. Li kòmanse jwe boul avèk lòt timoun y ap antrene nan katye Kanapevè. Mwen menm m te toujou nan aktivite ti komès mwen. Men m pa t renmen, men yo gen ti boul lenn nan yo toujou gen la. Yo la, yo la. Ni ay vin mande pou randj. Mezanmi, m di kote pitit mwen pa konn sòti. M di pitit mwen se lekòl legliz. A m pa dakò. M vole, m sote. Men gran frè a te la premye pitit mwen an. Li damou Mackenzie, li tanpere m. Li fin mennen m al wè kote pitit mwen ap ye. Kounye a m vin dakò. E jounen jodi a, mwen kontan, mwen fyè. Pitit mwen ap moute avyon, desann avyon, pral reprezante. E se m te renmen foutbòl tou wi. Lè m potko fè yo. Fyète m jwe, sa se lè premye koup dimond yo t al jwe a. Yo konnen, se machin trafik mwen pran. Pou distans pou m rive, m pa rive a tan. Kounye a m ap fè, epi kounye a m moute yon bis. Kounye a m ap di bis la, mache vit nan pa la. Epi m tande y ap pale de Kerly Théus. Lè y ap pale de Kerly, li di, mesye, gadyèn nou an bon wi, gadyèn nou an kenbe penalite pou Etazini. Li kenbe l. Epi kounye a la, lè m di nou te wè l te byen jwe, li di m, o, monchè, nou gon gadyèn, nou gon gadyèn. Epi e lè m ap di kounye a, lè m di, m kontan wi, m kontan, m tande moun ap pale de pitit mwen. Gade yon pap yo pran m, yo di kisa, pandan m nan machin, yo di manman l, m di wi. M di wi, Kerly Théus se mwen k manman l. Santiman fyète ak lajwa sa a pwopaje nan mitan tout fanmi an. Léone Deshommes, ki se matant Kerly Théus, ansanm avèk gran frè li Mackendy D'amour, ap fè konnen kijan yo santi yo lè y ap gade yon manm nan fanmi an ki ap fè siksè epi fè onè peyi a. Oh, nou santi nou fyè. Nou kontan, nou rejwi. Bon dènye menm si Kerly pa ta jwe, bon ekip la pa t ap fè 0, yo pa t ap genyen. Se gras a Kerly ki fè yo te genyen. M santi m fyè de Kerly. Di pitit fi m kòmanse depi a laj sa pou jounen jodi an se yon gran travay ki fèt, yon mantal li genyen pou sa, li te kwè nan rèv li, li batay pou rèv li epi li rive la m fyè de sa. Kèk nan pami moun ki grandi sou menm katye ak Kerly Théus ap eksprime kijan yo santi yo. De 6 è di maten a 11 è di maten nou te konn ap jwe foutbòl. Nivo sa li vin e Lourdy vin atenn nan m vrèman kontan pou li paske m vrèman felisite l paske l travay pou l rive kote l ye a. Se yon fyète pou mwen pou m wè l. Pitit fi m, pitit mizè m, mwen fyè de ou. M kontan paske si jounen jodi a ou pral reprezante peyi w, ebyen se yon kwòt nan mwen menm. Se yon tete nan de tete m genyen yo se youn ki moute avyon. E m kontan anpil. E m konnen Bondye ap ba w kouraj, ap ba w fòs. E tout jwez yo tou, pou Bondye akonpanye yo. Depi Pòtoprens, kapital peyi Dayiti pou VOA Kreyòl, Dodley Vincent.